Kòman nou ye tout telespektatè e telespektatris? Jodi a mwen pote pou nou yon nouvo videyo kote nou pral pale de agrikilti. Mezanmi, m ta renmen konnen èske Ayiti toujou gen pitimi? Ou konprann? Sa se ti pwodiksyon. Alò m pa konnen èske gen anpil lòt peyi ki konsome pitimi, men nou konnen Ayiti, e depi w se Ayisyen, li difisil pou pase yon mwa oubyen yon semèn san w pa manje yon ti pitimi. Ou konprann? M pa di pou ble a, paske ble a se yon bagay m wè anpil peyi konsome l, yo fè diferant bagay avè l. Men pitimi an, Ayiti konsome pitimi anpil anpil. Sa ke m ap di mezanmi, li pa bèl pou nou kite ke tout pwodiksyon nou yo fin ap peri. Ou konprann? De jou an jou, nou vin gen mwens pwodiksyon lokal, ou wè nou gen mwens bagay lakay nou. Gen de pafwa m poze tèt mwen kesyon, m di konsa, kot minis de kilti yo? Ou konprann? Minis agrikilti yo. Nan peyi, nan chak peyi gen plizyè enstitisyon. Konprann? Gen minis touris, gen minis dè zafè etranje, gen minis edikasyon, gen minis de agrikilti. Men an Ayiti, m mande, kot minis agrikilti sa yo lè yo fin moute yo desann pouvwa? Èske yo pa kontinye egzekite plantasyon, kreye, pote nouvo bagay e konsève ansyen pwodiksyon yo? Pote nouvo e konsève ansyen yo. Èske yo pa manyen al vizite lòt peyi, wè sa k ap nesesè pou agrikilti nou yo? Ou konprann, kèk tip de mango ki gen nan kèk lòt peyi ke nou pa genyen, kèk tip de bannann, kèk tip de bagay ki ka bon pou peyi a, k ap bon pou devlopman nou, ke an Ayiti nou pa genyen, pou yo te ka pote l pou nou. Men, si lè minis agrikilti yo, apre yo fini fonksyon yo, yo pa travay ankò, yo pa fè anyen, so la, m te ka di w se nan pèd total nou ye, olye peyi a avanse, se bak li sanse ap fè. Se videyo sa m te pote pou ou, poze tèt ou kesyon, lè ke n ap revandike dwa nou, pale de agrikilti yo, pale de pwodiksyon lokal yo, pale de kisa minis agrikilti yo ap regle an Ayiti, konprann kisa yo pote de nouvo, e èske yo ap konsève ansyen sa nou menm nou gen lakay nou. Mèsi dèske w te chwazi gade videyo sa.